Kote w m ye la pa gen bagay m pa fè non. Poukisa? M konn pral lekòl la, m antre nan douch m al benyen ak tout inifòm sou mwen wi. M pran lari a tou mouye. M konn kanpe m wè moun gentan ap vin a bokit, sa k pran kivèt. M konn fè on pakèt tan moun pa janm wè m non. Aprè sa m fè bri kouri di m fè aksidan, fè tout moun panse m mouri. M planifye dat antèman m nòmalman. Lè jou a rive, m met vès sou mwen m al nan antèman an. Lè m ap parèt, m wè je tout moun sou mwen, tout moun ki t ap kriye kanpe ap gade m. Se lè sa m vin sonje m pa t dwe al nan antèman m nan. M s on nèg ki fè on pakèt tan avan m fè diferans ant objè ak moun wi. Ou ka parèt lakay mwen, ou jwenn m ap jwe domino a televizyon an, m ap teke mab a chèz yo epi m ap bay blag a vantilatè a. Gwo lè m gon kòb nan men m, olye pou m al achte kabann, s on sèkèy m achte m met nan chanm nan wi. E m s on nèg ki dòmi di, Gon lè vòlè antre bò 3 zè di maten, yo pran sèkèy la pandan m ap dòmi ladan wi. Polis kwaze avè yo nan lari a, yo pran yo a tout sèkèy la. Devèn pou mwen m al leve nan mitan komisarya a, polis yo tou minote m, yo panse e vòlè m ye tou wi. Bon isit nou pè nèg. Lè m wè m poko ka achte machin, kisa m fè? M achte tout pyès yo met la, kan m fini m fè machin mwen. M konn pral yon kote la, m bay machin nan vitès, machin nan fè bak avè m wi. M monte vit la, pòt la dekole. M touse, de kawotchou sòti. Nan konsa, m konn rive kote m prale a apye wi. M konn fè yon jounen ap kriye lakay la, pa gen moun ki ka konsole m non. Tout sa yo di m kriye pi mal. Epi matant mwen sot kote l sòti, l met yon miwa devan m. M voye je m nan miwa a, eta m wè figi m ye a, m ap mande èske se konsa yo te wè figi m lè m t ap kriye a. Sa misye gen la maten an? M s on nèg ki tèlman kwè nan Bondye, m konn al legliz, legliz lage a 10 è, li 2 zè m poko ka fin priye toujou non. Pastè k bezwen al lakay li, kisa l fè? L al nan lari al pran 3 moun pou vin mete m deyò. A m kenbe pòt la, m di fò m fin resite Sòm 23. M fin resite Sòm 23 a 5 è, pastè sot tonbe, tèlman l grangou. Manman m fin mete m nan yon kou karate, aprè sa l regrèt wi. Gon lè m fè l fache, l tire 18 kout pwen dèyè m, pa gen youn ki pran m non. Lè m wè l pa di m anyen, m panse l bay vag, li veye lè m ap dòmi, l ban m 24 kout pla sandal.